konnen an, e Kolonèl se yon atis ki vrèman e saj, se yon nèg ki respekte moun, se yon nèg ki toujou e bay le maximum posib de li menm pou l kapab patisipe avèk moun. Nan ti sa ke l genyen li bay moun, se yon pakèt bagay. Jodi an, mwen menm avèk madanm mwen, nou te deside pou ke nou panse avèk Kolonèl, pou nou fè Kolonèl yon kado. Kado pou nou fè Kolonèl lan, se yon bagay Kolonèl renmen, e l ap genyen l, nou achte l pou li. Kolonèl, men chèn nan ou te bezwen an, n achte l pou nou fè w kado. Ok, n achte l pou nou fè w kado, e m espere ke ou va gen chèn ou nan kou kounya pou fè kantite chèlbè w vle, sof ke nou bezwen konnen lè nou jwenn yon moun pa nou k ap vini pou nou voye chèn nan ba ou. Respè Kolonèl, mil respè, ke Bondye beni w, ke Ginen yo beni.